Hello, bonjour, tout fans YouTube mwen yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a m pote yon lòt videyo pou nou pa rapò a tit la e miniature la, nou ap deja wè de kisa m pral pale. Yè jodi a m pral pale de lay, byenfè e danje ki genyen nan konsome lay. Avan menm ke nou antre nan videyo a, m ap mande si w poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, ou p ap regrèt, pa bliye like, kite kòmantè, epi pataje videyo a. Yè san n antre nan videyo a, gen kèk fwa, si ou manje lay, li kapab yon danje pou ou tou. Lay la pa sèlman gen byenfè, men li gen danje. Lay, nou konnen se youn nan bagay nou konsome ki gen yon pakèt byenfè, ok, sou sante nou. Anpil moun itilize lay, pa egzanp, pou kapab geri e fè prevansyon kont anpil maladi. Genyen moun ki itilize l pou kapab regile tansyon yo e genyen anpil moun tou ki itilize l tankou antibyotik, sa vle di yo itilize l kont enfeksyon. Akoz lay la li menm li gen ladan l yon konpozan òganosilfire ki rele alisin. Men, malgre tout byenfè sa yo, jan m sot di nou an, lay la li menm li genyen sou lasante, genyen kèk sitiyasyon, si w konsome lay la, li kapab vini yon danje pou sante a tou. M pral site kèk sitiyasyon pou nou, tankou pa egzanp, si w genyen pwoblèm nan fwa ou. Si w genyen pwoblèm nan fwa, li pa konseye pou w kapab manje lay, paske lay la li menm li genyen kapasite pou l diminye efè medikaman sa yo e anpeche jwenn solisyon. Sa valab tou pou nenpòt medikaman. Ok, ou ta ap pran, fòk ou mande medsen an si w kapab konsome lay, paske lay la li menm li gen kapasite pou l diminye efè medikaman. Pa egzanp, si w gen tansyon nòmal oubyen ba, anpil moun konnen lay gen kapasite pou kapab desann tansyon moun. Alò, si w gen yon tansyon nòmal, pa manje lay anpil yon fason pou l pa desann. Oubyen si w gen tansyon wo, se yon bon opòtinite pou w kapab manje lay paske li ap kontwole tansyon, ok. Si w gen pwoblèm nan lestoma, si w gen pwoblèm nan lestoma tankou ilsè ak anpil lòt ankò, manje anpil lay kapab irite, ok, li kapab irite estoma e li kapab pwovoke plis pwoblèm. Alò, si w gen pwoblèm nan lestoma oubyen w ap pran medikaman kont yon pwoblèm nan lestoma, evite konsome anpil lay ak zonyon, sa li menm li p ap tèlman bon pou ou. E lòt bagay ankò, si ou ansent, anpil moun toujou ap mande èske lay gen konsekans sou moun ki ansent. Yes, nou kapab di wi, li genyen menm kapasite pou l fè menm efè yo tankou desann tansyon ak pwovoke lòt pwoblèm. E nou konnen depi yon moun ansent, tansyon l ap plede monte desann, sa kapab pwovoke yon eklanmsi. Se sa k fè l pa rekòmande pou manje lay anpil, ni lè w ansent, ni lè w ap bay timoun tete, ok. M pa di nou pa konsome lay ditou, men kontwole kantite lay ke nou ap konsome, paske sa li menm li ka aji sou sante nou. Nou site anpil pwen ki lè ke ou pa sipoze konsome lay anpil, si ou genyen pwoblèm nan fwa ou, si ou genyen yon tansyon nòmal oubyen ou genyen yon tansyon ba, paske lay la li menm li desann tansyon, si ou gen yon pwoblèm nan lestoma, epi si ou ansent. M pa di pa konsome l ditou, jan m di ankò, men chèche mwayen pou kapab diminye si w gen pwoblèm sa yo, ou di mwens si w ap pran yon medikaman pou pwoblèm sa yo. Se tout konsèy sa yo ke m te pote pou nou. M espere ke videyo sa li menm li fè nou du bien, ok? Epi li mete konesans nan nou. Pa bliye si n poko abòne, kòm m toujou di sa, abòne avèk chanèl la pou pa rate yon videyo ke m poste. M panse m poste 3 videyo nan semèn, pafwa 4. Ok? Pa bliye abòne. Abòne avèk chanèl la, like, kòmante, pataje. Nou ap wè ankò nan lòt videyo. Bye!.